Ayisyen menm. E sa w di nan sa? Ki sa w fè? Di dwa bay manzè talè. M pa fè manzè. M konnen bouch la fanm menm. Si w koupe bouch fanm, w ap gate bouch ou. M pa fè anyen non. M pa fè anyen. Yo sipoze met men sou moun nan, bat moun nan menn pou l konprann ou. Gen fanm nan lè w pale avè l menn li pa konprann ou menn. Non, se nan tan sa n ap viv la mesye. Depi nou pa bat fanm mesye. Fanm pa janm gen respè pou nou menm non. Yo sipoze frape manzè menn, frape manzè dan, dan, w konprann sa m di w la. Yo, men an palan de sa menn, m pa janm wè pwodiksyon nan kay la non. Li pa janm pase wè nou. Li manti mesye, pa janm wè mesye nan kay la. Wè, depi li rive, depi li rive la, l ap rive yon djòlè, ou mèt kwè m. Bagay serye. Ou mèt kwè m. Misye se yon nèg ki pa lanse vre. Ou mèt kwè m l ap rive avè l kanmenm. Se sa. Ou wè nèg la tou piti konsa epi byen djòlè, mesye ba mwen. Depi n ap pale la, l ap toujou parèt, ou konprann sa m di w la, l ap parèt kanmenm. Se sa. Ou konnen. Mwen pa sou non l menm. N ap swiv la pou nou wè. Oh, oh, ti mesye, ti mesye, sa k gen, sa k gen. Sa k gen, sa k gen. Sa k gen. Pwoblèm, mesye, pwoblèm. Sa k gen, sa k gen. Pwoblèm p ap janm fini, mesye. Oh, papa. Sa m te di w. Sa m te di w. Mesye, m wè Bondye fè yon erè vre, li kreye yon pèp ki rele pèp ayisyen, mesye. Yo, Ayisyen pa vle mouri non menn. Di non, wè di non. On nèg mwen menm kèk bon tètè a pou fin la sa son vye jou mwen menm. Mwen m sezi menn. Serye wi se. Djòlè ye. Kèt, gadon pawòl mesye.